Pale pase, li choute men mwen kareman. Ti vagabon choute men mwen kareman wi. Kareman. Mwen pa lage l nan men m. M ap manje l pou ou. Palo, nou pa konn koute granmoun, nou pa respekte granmoun, se sa k. Kijan sa manman? Men e pa mwen ki vin ranje peyi a manman, fò m fon ti renmen tou men. Fò m fè yo santi m te vin la. Sot fimen pay mesye. Ki eta sanzave a. An lap bwè l sou, pa okipe w. Oh! Kiyès ki fè travay sa yo? Lè timoun yo pran anba gari a vin fè dezòd la. Papa! Papa! Ah, m pa la non. Ou konn sa m fè, m ap kite galon atè a konsa. Paske papa m pa timoun piti, l p ap simen yo la. Timoun sa yo vin jwe anba gari a. Lè m jwenn yo la, m ap choute yo, e li k ap pran pou yo. Kounye a yo fin simen yo la, mwen k pou al nan ranmase yo. Ban m tou al nan kote m. M pa ka parèt lakay a menm tout bagay gaye konsa. M pa konn sa k te gen. Men gade, kounye a 2 jou m fè atè la, gade eta jaden an. Papa! Gade eta jaden an la, Papa! Jaden an pran raje. Majik p ap itil mwen anyen isi a. Papa! Menm bò isi zanmi, menm bò isi papa. Kote w ye? Menm bò isi. Ti nonm sa wi. Men gade, vye pye pwa m nan la. Kòman w ye la? Papa nou, sa k pase? Ah, ou konnen lakay la m te sòti, lè m ap antre lakay la, m parèt sou galri a, m wè yon pakèt lòbèy, pil bagay gaye jan. Konsa w te kite? Oubyen timoun yo te vin jwe sou galri a? Kòman w vini ou jwenn pakèt bagay gaye la? M jwenn lakou a sal, yon pakèt bagay gaye, galon atè a. Mwen menm lè m ap sòti maten an la, lè m ap sòti m kite tout bagay byen ranje. Ou kite yo, enben timoun yo te vin jwe anba galri a? Bon m pa konnen pa, non m pa vle timoun antre lakay mwen, m pa epi ti vwazen m bò isi yo twò frekan, m pa vle timoun vin lakay mwen. M fin granmoun, bab mwen blanch, m pa vle timoun vin jwe lakay mwen. Men m ap pote w plent tou pou yon patnè. Pandan m ap antre lakay la k pase li frape m. Kòman misye frape w la? Ti lepè a. Lepè a. Lakay li a fè. M pa jwenn li non men a de dega m pa fè tou baz. Si m te jwenn li a manzè m. Yo, w ap kraze bagay lepè a men. M t ap bay li, m t ap fè l kite frekan. Yon vye lepè bagay konsa l ap vin montre m li ka renmen a malè ti blòdè. E si w vin wè l pa renmen avèk fanm nan vre. Kounya la ou pral regrèt men. Ou pa t dwe fè sa monchè. Ou pa ka kite fanm nan men nou non men. Jan yo la papa. Epi a deja granmoun deja li ka fè bagay dèyè nou papa. Non granmoun sa yo papa yo malfektè monchè pa fè sa monchè. E nan bagay sa nou toujou kwè nan bagay malfektè. Non e pa nan bagay malfektè m kwè men. Sa w fè a pa bon monchè. E pa paske. Ou te nan kont avè l? Non. M menm pa menm rekonèt li. An men, men konpatriyòt ou yo nan nèg w ap mache anba bouch yo bwa. E li menm tou. Konpatriyòt mwen yo, li konn ap mache a moun. Mache bwè kleren ansanm avè l yo. Ou konnen m konn bwè kleren. Ki jan nan sous la? On patnè m wè la on ti bone nwa nan tèt li, li trense. Gade menm de menm, nèg vakabon ki te choute menm lè m te tonbe atè a, lè yo t ap ban m ti kout men an, lè mesye dam yo t ap ban m ti kout men an, misye ale choute men mwen lè m tonbe a. M pa konnen, kay li menm vre wi. Ah, e kab misye pase, m jwenn l avèk on ti bagay nwa nan tèt li, on ti bagay nwa. Wi, on ti bone fen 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 fen. Misye ale lè m tonbe a, lè m mande misye sekou, misye choute men m wi. Ou pa ka fè sa non, ou pa ka fè sa non. Papa, mwen tan wè m pa ka rete anpil non frè m. Ah, men, ale men. Ah. Bagay sa. Sa w fè a m pa renmen l non papa. Bagay lepè sa frè. Ah, sa w fè a m pa renmen l non. Ah, ou pa renmen l, ou pa nan sans. Ou pa renmen l. Non monchè, ou pa kite yon fanm domine w nan eta sa man. Ok men. Ah, ok. Misye manke kase pwent mwen monchè. Aprè m fin frape nan pye a, misye manke kase pwent mwen. Se moun sa m tou jije a misye, menm tèt li m t ap kase. Kòman, sa vle di li gentan ale la? Wi. Bon pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap kwaze misye. Sa vakabon sansal la te vin fè tèt ou te vin fè lakay la la. Kòm m pa konn se li menm tou, depi se pa li menm misye ap jwenn avè m. Kounye a m byen idantifye figi l kounye a. Enben mwen pa gen pwoblèm pitit gason m. Men yon sèl bagay m ap di w, jaden an la, vye jaden an la, fò ede m sa, fò ede m sake vye jaden an la pase e nou l ap itil isi a. Ou tande gason m? Epi bèt yo, ou te pase wè yo? M poko wè l fè sa non. Enben, e pwoblèm sa m gen avè w la? E pwoblèm sa wi. Zanmi devan an ale frè m. Devan papa. Misye al kraze kay lepè a men. Sa misye fè men a? Chè men. M pèdi sonn. M pèdi sonn. Zanmi m mache. Mache tande frè m tande w ap pale de bagay deblozay. Mache non papa. Ale zanmi m. Pase a laj mwen ye la, m pa nan rans a vakabon ankò. Pase m fin granmoun, bab mwen fin blanch, m pa nan rans a vakabon. Vye jaden an la, li fin pran raje. Ou pa janm al ladan l. Gade, m fè 2 jou atè, ou pa janm al nan jaden an. Hein? Vakabon, vakabon. Oh! Sa papa. Men fò pa kite sa pote w ale twòp non. Fò pa kite sa pote w ale men. Pa fè deja. Pale avè l men. Ou eseye rezoud sa oh. Bro, ban m di w men. M janm pale ak manzè men, manzè pa janm eseye konprann mwen non men. Men, m fè yo deja men, manzè pa janm aksepte non men. Sof men ajenou m pa met nan pye manzè men. Derespektan, m pa vle kite timoun vin lakay mwen paske bab mwen fin blanch, bab mwen fin blanch, m pa vle timoun vin lakay mwen, ou pa di malfektè m ye. Ou tande zanmi m? Sa e nan ou menm, M konn sa m ap fè. Lè m jwenn yo la, lè m di yo al lakay yo, epi ou di e timoun mwen ye fò yo jwe. Bon, m konn sa m ap fè. E timoun mwen fò yo jwe, epi y ap plede bay moun travay pou yo fè. Vakabon anmède m twòp. Mesye sansal sa anmède m twòp, m ap manje l. Ki sansal sa? Sansal sa m pa konnen. Moun ki vin la vin fè dega lakay mwen. E pa timoun yo non, vakabon k ap sot la tou suit. M pa pran moun lakay mwen. Aprè ou menm konnen lakay isi a la. Aprè ou menm konnen nan lakou isi a la m pa konn moun. Ou tande frè m? Èske w tande sa m di a? Si w konnen ou menm w ap antre yon vakabon la, w ap vin yon vakabon la san mwen menm, san m pa bay otorizasyon, sa e nan ou menm. Pase mwen menm, pase mwen menm, m ap jwenn ak vakabon sa. Yo m tou pale, ou wè timoun jwenn la tou pale pa nan yo, m ap choute yo la pou yo. M pa konnen. A yon moun ou konn al bwè kleren ansanm avè w a, m pa bezwen konnen boukannen m ap boukannen l. M pa bezwen pè Mike m ap tire. M pa konnen pou moun. Evite bro. Yo, nou kanpe la nou san men. Men fò kay fanm nan la, e pa dat n ap tann fanm nan pa wè. Ala gade pou ti Nwèl lakay li a. Ale men, ann ale men. Ann gade si Nwèl menm nan pale avè l. Ann ale. Yo Dodji, ou konnen m gen la? Ou sonje lè ou te mennen papa m lakay la aprè l te tonbe a? A vre? Wi. Sa k pase menm? Demwazèl ki t avè w la, yo di m li ta yon eleman swa mennaj li konsa. Ki rele Sonn, se li ap di m pa t la. M tande pandan papa m atè a, l ap mande l si men li pase, li choute. Li choute papa m atè a yon bagay konsa konsa. Choute papa w tou? Men, m p ap ba n manti mesye, si m te la bagay la t ap mal pou misye. Ah mwen, misye menm te la avè nou. Kiyès nèg sa menm? Ah, yon nèg yo di misye rele Sonn mwen m pa konnen. M pa konn si se bon non l, men fò m Sonn, Sonn, Sonn. Ki bò misye rete menm? Bon, m pa konnen se dyab di m, m pa rekonèt li. Moun ki di w la kòmsi li pa di w, li pa ba w okenn enfo de misye? Non. Sèlman li di m yon eleman k ta demwazèl lan k choute pye l. Fò m kwaze a misye non. Non, misye an Kounye a w ap gade sa konsa menm? Gade sa konsa. Bon, m di nou si m te la, misye pa t ap menm e kadav li pou yo ta vin jwenn atè a, monchè. Bonswa, madanm. Bonswa. Bonswa, bebe. Ou nan mood la toujou? Mwen bagay la menm, wè. Wè sa m ap di w nan ki pwoblèm nan menm? Kijan? Bon m di w, mwen menm, mwen menm, m bliye w. Pa ka bliye l, nou ti M bliye l, m bliye l, m bliye l. Poze w, poze w, poze w, poze w. Oh, pa ban m sa, pa ban m sa. Èske w panse kite a e meyè solisyon an? M panse sa wi. Ban m di w sa. M ka konprann m admèt m te fè yon erè. Pa gen moun ki pafè, tout moun ka fè erè. Fò ou ka eseye konprann mesye. Ou ka pran wout la w ale men silvouplè. Kounye a ou oblije ap pouse m, ou bliye lontan bèl ti pawòl ou te konn ap di m, jan nou te ye lontan. Kounye a ou oblije m ap pouse m la. M pa bezwen tande sa yo ankò. Fò n jwenn misye, men. Fò n jwenn misye a. Ah, sa pa bon monchè. Oh, pa bon, wi, pa bon, ou di granmoun nan wi. Wi men. Oh! Non, ah, mwen, misye menm avè m. Nenpòt kote m jwenn misye, li p ap bon pou m avè l. Non, misye menm avè m. Son, son, son. M pa konn son sa non misye. M pa konnen l. Bon, si m te konnen l depi jou a, m ta pral dèyè l. On sèl son m konnen. Lakay li m ta rantre m al pran l. Ou patnè, ou menm m pa kwè misye ap fè bagay konsa. Men nou pa gade sa konsa tou non papa. Fò, oh, ah, monchè. Pa gade, oh. Men sa m ap fè la, mwen, m pral desann anba bèt m ta kwaze moun nan. Ban m di w cheri, men menm jan m te fè yon bagay, ou pa t asepte sa m te fè a, ou te wè l pa t bon. Ou menm tou ou te fè m yon bagay, ou te ban m yon kalòt. M vin imajine m wè sa k te fèt la li pa bon se vre. M admèt erè a. Men sa istwa pase, m panse ou ka konprann mwen cheri. Sa w ap fè pou mwen la kounya, pou m santi m On ti jan la, pran wout la. Ou pa konn Pran wout la. Ou pa konn twò ap panse a bèl ti moman nou te konn ap pase. Ebyen, e panse m bezwen panse avè yo la, ou mèt pran wout la, ale. M pral desann anba la. Yo, Ebyen lage non frè oh. N ap priye kote pou nou pa. Derespektan li ye monchè. M pa ka tonbe pou yon nèg ki choute nan. Ah monchè. Pran wout la, ale. Tande sa m di w la? Wè la depi m maten la, menm m te mèt di w m poko goute dlo sèl la. M grangou, tout moun yo pati la, kouzin mwen pou ta fè manje la, li pati. Manman m pati, li pati. Epi tou mwen, manman m ki pou ta fè, manman m pa la tou. Ebyen sa, al lakay ou. Pa ka. Yo, kouzen, men. M pa kapab la. Nou prale, men, n ap tann lè kòlè a desann. Lavi a e konsa. Kòlè desann, m tou bliye l. Ban m di w. M bliye l. Non, sè menm. Ou pa konn panse. Ou pa konn panse ou. Bèl ti moman n te konn ap pase oparavan yo. Wi, men. Lè n ap fè ti kouri, mache. Ou bliye bèl moman n te konn pase oparavan yo. Wi, cheri. Ou vle w tounen nan kè m. M vle w. Paske m renmen w. M renmen w pase tèt mwen. Kòman w santi w menm lè w wè yon gason? Lè l t ap fè erè yo. Erè menn, erè de men lòm menn. Ban m di w cheri, m ka konprann tout moun ka fè yon erè paske nan moman m te an kòlè, ou menm tou w te an kòlè lè w te ban m kalòt la cheri. M admèt ke m fè erè a, men w ka padone m tou. M renmen w cheri. M vle w tounen nan vi m pou n retounen konplètman menm jan ke n te oparavan. Aktyèlman la yon bòl manje m ap panse. M renmen w. Woy, sa l gen la woy.